Hello mes amis, se Derlo Tube ki la. Comment vous allez? Ou menm ki gen yon chanèl YouTube nan kèk jou kap vini la, ou wè wap pèdi kontni, sa vle di wap pèdi kèk videyo ke ou te pèdi tan ou edite, anrejistre, epi poste sou YouTube. Ebyen ou riske wè ke videyo sa yo ap fonn tankou lafimen sou YouTube. San pa gen pyès moun ki ba ou eksplikasyon kòman videyo sa yo ap fè siprime san rann kont. Nan menm moman sa tou, ou kapab an mezi pou resevwa kèk imèl de YouTube pou di ou konsa ke nou fè yon ti kanpe ou pou kèk tan, paske nou remake gen kèk bagay ki parèt etranj sou chanèl ou, sa vle di ou pap ka poste videyo pou kèk moman, e nan bon langaj YouTube la ki rele sa strike. Alò nou menm nou rele ti pinisyon. Mwen menm mwen di ti pinisyon, men atansyon, aprè 3 strike nan yon mwa, YouTube ap disparèt chanèl ou a definitivman. Sa vle di ou pap janm jwenn chanèl ou a ankò ditou, ou pap gen chanèl ankò, YouTube ap siprime l, menm jan ou gen yon mesaj sou telefòn ou, ou siprime l, enben mesaj la ou ap nan anpil pwoblèm pou jwenn li, si ke ou ta renmen jwenn li ankò, w ap gen anpil difikilte pou jwenn li, enben se menm jan tou pou chanèl ou a tou, depi YouTube remake gen kèk bagay ki etranj, ke li pa respekte règleman kominote platfòm nan, ebyen YouTube li menm, li granmoun, li fè, alò li pa fè sa l vle non, men li fè sa l vle selon lalwa. Si ke ou pa respekte lwa li yo, règleman li yo, ebyen ou riske pèdi chanèl ou. Alò, si ou te toujou ap inyore imèl ou, a, se YouTube ki ekri m, pa gen anyen serye nan sa. Ebyen, chak fwa YouTube ba ou yon pinisyon, li voye yon imèl ba ou pou kapab ranje koze w. Ou menm ki pa janm konsilte imèl ou pou konnen sa k pase, ebyen, aprè 3 pinisyon, chanèl ou a ap disparèt paske ou toujou kontinye ap fè menm erè yo. Li trè enpòtan pou ou toujou konsilte imèl ou omwen 2 a 3 fwa pa jou. E nan videyo sa a, m espere ke ou rete gade l jiska lafen pou w kapab konnen ki sa k fè YouTube kapab siprime chanèl ou san ke ou menm ou pa rann kont. Lè ou panse ke w ap byen travay sou YouTube, e poutan li menm nan je pa l ke ou pa bèl ditou, ebyen l ap pran tout mezi pou l kapab siprime chanèl ou. E n ap raple ou menm tou ki nouvo sou chanèl sa tou, pa bliye abòne avèk chèn nan, epi pou kapab fè Derlo Tube avanse, paske se la ou kapab ede m grandi. E pa bliye lè ke ou fin abòne, aktive bouton notifikasyon an, mete l sou tout, oubyen all, oubyen todo, sa depan de nan ki lang telefòn ou an ye, m pa konnen. Yon fason ke pou kapab premye moun ki resevwa yon mesaj de YouTube chak fwa ke m poste yon videyo sou chanèl sa. E pa ezite bay videyo a yon like, yon pous ble, pou kapab fè YouTube santi ke videyo Derlo Tube la li vrèman enpòtan. E pa ezite pataje videyo a yon fason ke pou lòt moun kapab rete enfòme, pou yo kapab konnen kisa ki koz YouTube ka siprime chanèl ou nan yon bat je, e answit pou yo kapab konnen tou nouvo politik YouTube la, e kòman sa ap mache, paske m pral pale de sa nan videyo a, e pa ezite ede m avanse, n ap retounen pou tout detay. Sa fè kèk tan depi ke m te resevwa yon mesaj de YouTube, yon email de YouTube, kote ke li te avèti m ke genyen yon gwo chanjman k ap fèt sou platfòm lan. Alò ou menm ki pa t janm konsilte email ou, ou menm ki pa t janm konnen mesaj sa yo, ou te toujou ap inyore email ou lè ke ou resevwa yo, ou pa t janm li yo, enben jounen jodi an oubyen pi devan ou kapab nan gwo difikilte avèk chèn YouTube ou, paske gen anpil mezi ki pran la pou pote yon chanjman nan platfòm lan. E n ap raple w ke nòt sa a te soti depi novanm 2020, je crois, men rive nan yon moman la, YouTube di non, fòk tout mezi sa yo, fòk tout lwa sa yo pase an aplikasyon, fòk tout done sa yo an kou, e n ap raple tout mezi sa yo deja an aplikasyon depi premye jen 2021. Ok, depi, sa vle di depi premye jen 2021, tout bagay sa yo deja. ap mache deja, tout lwa sa yo deja ap travay nan YouTube, tout lwa sa yo deja an aplikasyon. E ou menm ki pat konsi, ou menm ki pat konsilte email ou, ou sipoze al gade pou wè kisa l di, pou kapab konnen kisa pou fè. Sinon, ou ka rete yon granm maten, chanèl ou a, ou pa jwenn li, paske gen kèk bagay ke yo di nan email la, ke se yon erè anpil moun fè. Ok, se yon erè anpil moun fè. M pral pote plis presizyon pou nou nan sa l te di m nan email la, ok. Alò, men sa l te di m. Nou konnen ou se kreyatè, ou kreye yon odyans alèd de platfòm nou an. Men nou vle avèti w ki gen yon nouvèl politik nan platfòm nan, ki ap an kou premye jen 2021. E n ap raple w nan imèl sa, gen 3 gran pwen esansyèl ke m ap devlope pou ou. E donk si w se youtubè, ou gen lenterè pou kapab gade videyo m nan jiska lafen, e pou kapab konnen kisa ou dwe fè avèk kisa ou pa dwe fè, paske sa a vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. E sa fè lontan ke m t ap karese lide pou m te pote yon ti eklèsisman sou sa pou nou, men m potko janm an mezi. Men jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m pataje sa ansanm avèk nou. Alò ou menm ki se youtubè, ou dwe gade videyo sa jiska lafen. Men ou menm tou ki poko youtubè tou, e ou dwe aplike sa yo paske pa gen anyen ki di ke ou pap vin yon youtubè demen si Dye ve. Ou dwe mete tout sa yo an aplikasyon. Lè ke ou vin yon youtubè, ou ap pwodui videyo, w ap fè tout aktivite ou sou YouTube, w ap itilize platfòm nan pou kapab fè kòb menm jan anpil moun ap fè kòb lan. E ou dwe, lè sa w ap an mezi pou kapab fè tout bagay byen, lè sa chèn ou pap gen okenn pwoblèm, ou pap gen okenn pwoblèm avèk YouTube, tout bagay ap mache byen pou ou. Se sa k fè ke m ankouraje ou menm ki youtubè, ou menm tou ki pa youtubè, ou dwe gade videyo sa a jiska lafen pou kapab konnen tout detay sou nouvèl politik sa a ki genyen nan platfòm YouTube la. Premye gran pwen ke m te resevwa nan email ke YouTube te voye pou mwen nan depi kèk mwa dènye yo, alò n ap raple se 3 gran pwen, men premye a se restriction de reconnaissance faciale. Kisa ki restriction de reconnaissance faciale la? Ban m li byen pou nou tande. Les conditions d'utilisation stipulent déjà que vous ne pouvez pas collecter d'informations susceptibles d'identifier une personne sans son autorisation. Sa vle di, ou pa gen dwa ap bay enfòmasyon de yon moun, si ke w ap fè yon videyo, w ap bay yon enfòmasyon de yon moun, se moun sa a ki dwe ba ou otorizasyon. Ou pa ka bay yon enfòmasyon de yon moun ki san otorizasyon l. W ap filme yon videyo, vizaj yon lòt moun pa gen dwa parèt nan videyo a si ke moun sa li menm li pa t ba ou otorizasyon. E pa egzanp, m se yon vlogè, m nan lari, telefòn mwen nan men m, m ap filme, e m ap di men kòman tèl kote ye, men kisa m ap fè. E men gen lòt moun ki ap parèt nan videyo a tou, paske m nan yon lye piblik, m yon kote se pa yon kote prive li ye, chaje lòt moun ki ap parèt nan videyo a, e lè m vin upload videyo sa, menm moun sa yo, yo pral gade tèt yo nan videyo a, yo pral wè yo menm kisa yo t ap fè tou nan videyo a, men moun sa yo, yo pa t ba w otorizasyon, ebyen YouTube pral kòmanse sanksyone chanèl ki pratike tout jan de bagay sa yo, e si ke ou pa jwenn otorizasyon de moun sa, ke moun sa li menm li vin parèt nan videyo a, e YouTube pral pran gwo sanksyon kont chanèl ou a, e kont ou menm tou, paske ou vyole lwa la, paske se yon nouvèl lwa ki an aplikasyon, e m ap raple ke sa deja an aplikasyon depi premye jen 2021, ok, e fòk nou trè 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 pridan nan kote ke n ap filme videyo, e bon, pou n rive pi lwen, e moun k ap filme, moun k ap fè feyton yo, bon, e nou pral gen anpil pwoblèm, paske m kwè se nan lari nou toujou ap fè tounaj yo, nan lari nou toujou ap filme, sou plas piblik nou toujou ap fè tout bagay, e lòt moun ap parèt nan videyo yo, e lè sa YouTube li menm li p ap pran je gade sa. Bon, oparavan sa pa t pwoblèm, men kounye a li vin yon gwo pwoblèm paske vin gen yon lwa ki vrèman entèdi sa nan platfòm nan. Kidonk, nou ka leve yon bon maten, YouTube delete chanèl nou akoz de bagay sa yo. Men n ap raple w, l ap toujou avèti w, l ap di w ke men tèl bagay ou fè ki pa bon, fòk ou Ralanti. Si ke ou pa ralanti, men sa k ap rive chanèl ou, men sa k p ap rive l. E lè sa fòk nou pran anpil atansyon pou nou pa pèdi chanèl. Dezyèm gran pwen ki vrèman esansyèl nan mesaj ke m te resevwa de YouTube lan se monetizasyon de YouTube. Ban m li byen pou n tande. YouTube a le droit de monétiser tout le contenu de la plateforme et des publicités peuvent apparaître sur les vidéos des chaînes ne faisant pas partie du programme partenaire YouTube. Sa vle di ke YouTube gen dwa li menm pou l monetize tout videyo sou platfòm lan. Ok, e nou kapab wè anons pase sou videyo nòmalman. Se kòmsi chanèl la te monetize. Men, n ap raple w, moun ki poko monetize yo, lè jan de bagay sa yo rive, lè anons pase sou videyo ke ou pa gen kòb ke w ap resevwa. Kòb sa ap rete pou platfòm lan. Sèlman moun ki monetize sèlman ki ap resevwa revni sa yo. Men ou menm ki poko monetize, pa met nan tèt ou ke w ap resevwa kòb lè ke moun ap gade videyo w, moun wè anons pase sou li, ebyen pa met nan tèt ou ke ou menm ou pral resevwa yon revni paske chanèl ou a poko monetize. Li trè enpòtan ou menm ki poko monetize fò w bat pou monetize yon fason pou lè anons sa yo pase, e paske gen yon ti kòb ki antre kanmenm, ebyen pou platfòm nan li menm ka livre l bay AdSense epi pou AdSense kapab depoze sou kont ou pou ou. Ou menm ki poko monetize, jwe byen, jwe may nou jan nou kapab pou nou kapab antre nan pwogram patnè YouTube la. Si ke nou vle resevwa revni sa yo lè moun ap gade videyo. Trè enpòtan. Twazyèm gran pwen pou fini se paiement de redevance et retenue d'impôt. Ban m li mòso sa a pou n tande. Pour les créateurs ayant droit à des paiements de retenue, ces paiements seront traités comme des redevances du point de vue fiscal américain et Google effectuera une retenue d'impôt lorsque la loi l'exige. Sa se yon mesaj ki konsène moun ki monetize yo. Moun ki monetize yo, yo kapab wè sou account AdSense yo, sou kont AdSense yo, e gen yon mesaj ki afiche. Alò, si ke ou menm ou potko ranpli l deja. Sa li ye se yon fòmilè. Se yon fòmilè fiskal AdSense. Sa vle di ke ou dwe ranpli l pou fè konnen si w ap viv Etazini oubyen si ke ou se yon etranje. Si ke ou pa ranpli l, ebyen, Google li menm, li gen dwa pou l retire 30 pousan nan lajan ke w ap fè yo, paske si ke ou pa bay tout enfòmasyon sa yo, ebyen, ou pral kòmanse rayi YouTube, ou pral kòmanse pa sèvi avè l ankò, men se ou menm ki te, ki pa t chwazi bay tout enfòmasyon sa yo, e paske yo vrèman enpòtan, mwen menm pa m nan, m deja ranpli l deja, m deja fè konnen ke m p ap viv Lèzetazini. E, sa vle di, m p ap fè taks evazyon ankò. Ou menm ki poko ranpli fòmilè sa, fòk ou ta fè sa pli vit ke posib, e paske pou pa fè taks evazyon. Sa vle di se 30 pousan yo pral retire nan kòb ke w ap fè sou YouTube yo. Ok, si ke ou t ap resevwa yon kòb oparavan, YouTube te gentan touche taks sou li, ebyen nan ti rès ma ou te rete a, Google pral touche 30 pousan ladan ankò. Sa vle di ou ka vin abandone sa oubyen m pa konnen sa w ap fè. Sa vle di li vrèman enpòtan pou w ranpli fòmilè sa. Si toutfwa ou pa konnen kòman pou ranpli fòmilè a, ou mèt monte sou YouTube kounye a, ekri kijan pou kapab ranpli fòmilè fiskal AdSense la, epi w ap jwenn tout enfòmasyon, y ap di w kòman ki pou ranpli fòmilè sa. M kwè ke videyo sa te vrèman itil ou, ebyen pa ezite ban mwen yon pous ble pou fè YouTube santi ke videyo sa vrèman enpòtan. Pa ezite pataje l avèk lòt moun pou yo kapab jwenn tout jan de enfòmasyon sa yo, yon fason pou yo kapab konnen kijan pou yo konpòte yo avèk nouvèl politik ki etabli nan platfòm lan. E m panse ke n ap wè byento nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Derlotube. Babay tout moun.